Hey guys, sa k ap fèt? Ann al gad yon trade m te pran maten an pandan n ap itilize yon estrateji ki trè senp. Si n ap gade la, nou wè ke mwen trase yon lin nan zòn sa la. Lin sa a, se yon lin ki sipò e li rezistans an menm tan, m pral esplike talè. Lè m leve, m wè kripto sa a te gentan rive jous anlè, l kontinye l ap desann. Mwen menm, kisa m fè? M ale, mwen chache zòn sipò a. Mwen trase zòn sipò a la, ok? Mwen trase zòn sipò a, epi, malerezman pou mwen, m pa t gentan pran l pandan l ap desann. So, mwen tann lè l ap pull back, ok? So, li pull back nan zòn sa la, ki vin fè li, sa vle di li vin kreye yon rezistans la, ok? Nan zòn sa li sipò, la li rezistans. Nan pull back la, mwen deside rantre nan trade la. So, li desann soti la anba la, rive la, objektif se pou l te rive anba la, men m pa gentan jwenn li anba a, m pran l nan zòn sa, m fè 38% nan trade la epi m soti.